Fantom 509. Fantom 509, evidaman, ki te pran nesans andedan Lapolis Nasyonal Dayiti. Fantom 509, evidaman, ki te egzakteman gen nan tèt li Marie Louise Gauthier, enspektris de la Police Nationale d'Haïti, Frantz Elbé, ki te fè pati de wo eta majò a, Carl Henry Boucher, ki toujou fè pati de wo eta majò Lapolis Nasyonal Dayiti. Ayisyen frè m sè m, dosye Fantom 509 sa a, manman pitit mare vant. M te di mesye yo egzakteman asasina ke n ap fè nan peyi a, tout kalite krim ke n ap fè nan peyi a, avèk gwoup moun sa yo, gwoup teworis sa yo, gwoup nèg kagoule sa yo, gwoup asasen sa yo ke nou mete inifòm Lapolis Nasyonal Dayiti sou yo an, yon jou, li gen pou l tounen sou nou. Enben, evidaman, pèp ayisyen, se sa k ap fèt la pou le moman. Sa m wè k ap vin la, li p ap piti ditou. E sa k fè yo toujou di w, bay kou bliye, pote mak sonje. Pa gen anyen w fè sou tè sa a pou w pa wè l sou tè sa a. Nou touye moun avèk yon gwoup nèg nou met nan lari. Nou di konsa ke, o wi, se de polisye k ap revandike pou meyè kondisyon de travay, pou ogmantasyon de lajan sou ti kat. Tout moun vin wè se te blòf. Se te mouvman gang ke nou te mete sou pye. Jodi a, kote Fantom 509? Pèp ayisyen, m pral ba nou enfòmasyon. De moun ki fè pati de yon enstitisyon nòb ki se la PNH, la Police Nationale d'Haïti, enben nou òganize nou, nou monte yon gwoup gang nan enstitisyon an, nou te vle pou polisye yo serye. Enben jodi an, abse a pete nan boul figi nou, definitivman tout laverite ap pran lari. E deja, mwen di nou sa klèman, sa k te konn ap pase an 2000, nan lane nou te touye Jean Dominique la, li pa ka pase pou le moman, paske kounye a gen rezo sosyo, gen de jèn gason ki rezoud pwoblèm manje yo, ki rezoud pwoblèm dòmi yo, ki rezoud pwoblèm bèl kay yo, ki rezoud pwoblèm plezi yo. Sa vle di ke yo gen ase kapasite pou yo pale. Yo kapab jere sa a pou nou. E de fèt, yo pa gen bòs, yo pa gen mèt. Yo jere background yo. Jodi a, pèp ayisyen, nou gen de jèn gason ke kriminèl sa yo, asasen sa yo, mete yo deyò nan peyi a, pa fòse. Jodi a ki pran responsablite l, ki chache enfòmasyon, ki gen dosye e ki vin pataje ansanm avè nou. Nou mete yon gwoup nèg nan lari, nou fè tout reyinyon, tout monte desann. Nou di se lapolis. Jodi a kote Yanick Joseph? Lè pèp la pase pran yo. Sof ke, m pa di anyen. Mwen menm sa m wè k ap vin la, li p ap piti ditou. Pèp ayisyen, nan moman m ap pale avè nou la, dosye koupe viza nou te tande a, sa poko janm anyen. Èske nou sonje Yonyon de 400 Mawozo? Yonyon ki se chèf siprèm gang 400 Mawozo ki kouvri tout plèn nan an jeneral. Yonyon ki t ap kowòdone gang sa a pandan ke l te andedan Penitansye Nasyonal nan prizon ki Pòtoprens lan. Men ki te genyen dezyèm chèf li ki rele Lanmò 100 Jou. Twazyèm chèf li ki te rele Tizo. Katriyèm chèf li ki te rele Kòlèg ki t ap jere nan do lise Kwadèboukè, Remi Nway, pèp ayisyen, pou moun ki konn Kwadèboukè. Enben, pèp ayisyen, èske nou konnen genyen yon ansyen depite Kwadèboukè? E aktyèlman la, ki gon ministè nan men l, e li mete yon moun ki moun pa l nan ministè lan, an menm tan li chèf kabinè ministè lan, e li fè pati de kabinè, alò, padon, kabinè premye minis lan, ki se kabinè Ariel Henry. Pèp ayisyen, sa k gen la li pa bagay piti ditou. Nan Kwadèboukè, 400 Mawozo se gang ki fè plis krim nan peyi a. Pou moun ki konnen Lasè, pou moun ki konnen Remi, pou moun ki konnen Nway, pou moun ki konnen Gedon, pou moun ki konnen Dimouso, Pou moun ki konnen Latranblè Kwadèboukè an jeneral. Gen anpil moun ke nèg yo kidnape. Enben, moun sa yo, lè y al pran yo lage yon kote pou chen manje yo, yo jwenn anndan moun sa yo, yo depatcha l, yo jwenn trip, men chèche kè moun sa yo a balèn, ou p ap jwenn yo. Espas ren moun sa yo depalote. Èske lanmò 100 jou? Èske kòlèg? Èske Tizo? Ki kapasite nèg sa yo genyen pou yo retire kè anndan moun yo, pou yo retire ren anndan moun yo? Pèp ayisyen, dosye viza li pi konplike. Ansyen depite sa kote m ap pale avè w la, sèl wout li ka fè, La République Dominicaine sèlman. Chèche viza la balèn, ou p ap wè l. Mwen m di nou grenn bagay, sèl mwayen pou m pa gen enfòmasyon sou nou, se lè nou pa egziste ankò kòm kriminèl, kòm asasen k ap fè mal nan sosyete a. Ebyen definitivman, jodi a nou egzakteman 14 òktòb 2022. Bourik chaje pa kanpe. Pa bliye ou sou platfòm pa w lan, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Nou pote anpil enfòmasyon pou ou. Men antretan n ap di w dosye Fantom 509 la, li retounen sou tab la. E ke m ap di w, depi se moun ki t ap kowòdone Fantom 509 la, moun sa yo, kafe yo ap koule avèk ma. E definitivman, m ap kòmanse di chak grenn Ayisyen k ap viv nan dyaspora a, ki gen fanmi w ki te viktim de gwoup teworis sa yo. Depi w ap viv nan Pòtoprens lan, kòmanse pran responsablite w, n a pral di w sa pou ke w fè, e w ap konnen kisa pou ke w fè paske w se Ayisyen. Jodi a, mwen vle yon Ayisyen mande m kote Yanick Joseph, kote Abelson Gwo Nèg, kote Renald Courtois, kote Ralph Youri Chevry, kote Frantz Elbé de Fantom 509, kote Marie Louise Gauthier de Fantom 509, kote Carl Henry Boucher, toujou, toujou Fantom 509. Pèp ayisyen, m p ap ba nou manti, nèg sa yo kriminèl amò. E se jodi a m vin konprann entèvyou ke nou te fè avèk Vitelhomme Innocent sou platfòm pa w lan ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Entèvyou sa te bay anpil pwoblèm andedan la Repiblik. Li te domine anpil nèg ki nan medya tradisyonèl yo, o wi gon pakèt jèn gason k ap bay bandi pale. Politisyen ap rablabla, y ap di, o wi, gon jèn gason sou rezo sosyo a k ap plede bay bandi pale. Men kisa k pase? Nèg yo konnen ke depi ti mesye sa yo vin la a, monte sou platfòm sa a, vin pale la a, efektivman, obligatwaman w ap di laverite, paske se Bertho k pral pale avè w. Yo tande tout sa Vitelhomme di e yo konnen tout se laverite. Yo gen pwoblèm. Men pou jounalis ki di konsa ke moun ki sou rezo sosyo ap bay bandi pale a, fò m ta mande jounalis la, mwen toujou ap wè André Michel ap pale nan radyo la, kisa André Michel ye? M toujou wè Nenel Cassy ap pale nan radyo la, kisa Nenel Cassy ye? M toujou wè Beauplan, Marjorie Michel Don Kato Schiller Louidor ap pale nan radyo la. M toujou wè Pierre Esperance ap pale nan radyo la. Kisa yo ye? Enben efektivman pèp ayisyen, nou pral konnen ki kalite krim ke nèg sa yo fè nan peyi a e definitivman n ap konnen lò nèg ap di w pa bay nèg a sapat la pale a e w ap konn rezon an nan emisyon sa ke w ap gade a jodi a menm ki se 14 oktòb 2022 a pèp ayisyen. M ap di nou bonjou, bonswa tout moun, depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yn fwa, jan ke nou konnen l, se toujou, toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou nan emisyon pa nou an, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Alò, li trè enteresan pou ke ou menm si w ap tande, w ap gade, e si ou resevwa nou 5 sur 5, si ou resevwa nou byen, di nou ke ou resevwa nou trè trè byen. Vwala, m santi ke nou resevwa mwen, n ap avanse. Men jisteman nou kapab fè m siy lan nan espas kòmantè lan. E ankò yn fwa m salye nou, m ap di nou s on plezi, vreman, nou konnen prensip lan deja, s on plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou, e nou konnen e prensip lan, nou menm depi ke nou monte, se fè tout efò ke n kapab pou ke nou pataje emisyon an nan tout gwoup WhatsApp ke nou genyen sou telefòn nou. Pataje l avèk tout zanmi ke nou genyen sou kontak WhatsApp nou. Epi, an nou bay like lan tou dabò, paske lè w monte, e pou nou montre nou ke ou prezan, ou apresye travay lan, ebyen, efektivman, fò ke ou like emisyon an. E pèp ayisyen, m ap salye nou, m ap salye madam Evelyne Louis ki deja prezan nan kad emisyon ansanm avè nou. M ap salye madam Evelyne Louis, m ap salye Nègès Mamou ki prezan ansanm avè nou. M ap salye Hugues Oba, m salye w. Huguette Oba, m salye w, bon bagay. I am Jovenel Moïse, zanmi nou, m salye w, bon bagay. Bernadette Aspil, m salye w, kenbe la fanmi mwen. M salye Brunel Lomba, m salye w, kenbe la. Rosemond Jean, m salye w, fanmi mwen. Kenbe la. Rosemond, m salye w, bon bagay. Roosevelt François, m salye w. Kenbe la fanmi mwen, m salye nou tout an jeneral. Marie Dejean, m salye nou. M ap salye nou, men definitivman, fòk nou mete kote ke n ap tande emisyon an. Li ekstrèmeman enpòtan. Lè nou mete kote ke n ap tande emisyon an, nou fasilite lòt fanmi, zanmi, k ap tande nou nan zòn kote nou ye an. Nou tou ba yo salitasyon an jeneral paske yo se dè Ayisyen, yo se dè moun ki swaf laverite e ki prè pou ke yo tande platfòm YouTube Info Bertho. Efektivman, pèp ayisyen, anpil viza koupe. Nou pral pale de dosye Fantom 509. Men antretan, m ap di w sa onètman, gen yon ansyen depite Kwadèboukè, nan moman m ap pale avè w la a, chèche viza l a balèn, ou p ap jwenn viza l. Gen yon gwo bout tonton minis nan gouvènman Ariel Henry a. Se minis enteryè. Sitwayen sa rele Litz Quitel. E se senatè Moïse Jean Charles ki te pwopoze l, ki te enpoze l, ki enpoze Ariel Henry li pou ke Ariel Henry te nome l kòm minis enteryè. E jiska kote m ap pale avè w la la, li still rete minis Moïse Jean Charles. Sa ka rive, li chwazi pa pran lòd nan men Moïse Jean Charles ankò. Men se te Moïse Jean Charles ki te fè Ariel Henry nome l kòm minis. E Ariel Henry te di l, li di l sou papye ankò. Paske chak moun ki te siyen akò 11 septanm kriminèl asasen an, yo mete moun pati politik chwazi a, yo mete w bò kote l. Chak pati politik ki benefisye de gouvènman an, gouvènman ki sot touye Jovenel Moïse la, yo mete w bò kote moun ki reprezante w nan gouvènman an. Efektivman, Litz Quitel ki genyen Babara, Babara kòm madanm ni. Men Babara son fanm, on jèn fi, on fanm ayisyèn, on black, ok, ki abite efektivman nan Pèleren 6, se madanm Litz Quitel. Babara avèk Litz Quitel mache nan legliz Pastè Ferre Michel ki sitiye egzakteman nan Dèlma 29. Pou moun ki konnen Dèlma 29 byen, ou pa ka pa konnen legliz Pastè Ferre Michel lan. Litz Quitel son nèg ki renmen, alò son vagabon, son vagabon kòm si m ta di ou ki jere dosye fanm nenpòt ki jan. Paske nèg sa yo pasyone de kesyon bagay fanm nan. Nèg sa yo tèlman pasyone de dosye fanm, Litz Quitel avèk ekip li, se nèg ki konn an Dominikani chak wikenn pou yo vin pran plezi avèk dominikèn. Sa vle di sa yo rele fè krèy lan. Nèg yo pran plezi nan sa anpil. Ebyen pèp ayisyen, Litz Quitel, nan monte desann pran fanm agoch, pran fanm adwat, Litz Quitel pa janm ka bay Babara plezi pou l ta ba li. Ekstrèmeman sa m ap di nou la, ekstrèmeman enpòtan sa ke m ap di nou la. Babara pa janm jwenn satisfaksyon nan men, nan plezi kabann nou kapab konprann, nan men Litz Quitel. Ebyen, pandan Litz Quitel toujou pa prezan, pastè Ferre Michel, yon ti granmoun flannè, toujou ap kase ti plim poul nan zòrèy Babara. Finalman, Babara vin jwenn yon kote, li rive antann li avèk pastè Ferre Michel. Efektivman, pastè Ferre Michel vin gen Babara kòm mennaj li anndan legliz la, pandan ke Litz Quitel anndan legliz lan tou kòm monkonpè li. Babara toujou, lè legliz tèmine, Litz Quitel ap pase pran madanm ni pou, alò di madanm ni ann ale, ann monte, madanm nan di non, l ap rete nan jèn, l ap rete nan mès, l ap pran dènye priyè avèk pastè a. Litz Quitel menm li menm, panse ke se meyè okazyon ke l genyen pou l al nan lòt timoun yo, paske nèg sa yo se nèg ki pran plezi avèk timoun 17 an. E m gen m vin sou sa nan Tomasen. Enpòtan, paske anpil dosye nan la Repiblik. Nou menm nan Info Bertho nou fouye zo nan kalalou e nou konn anpil enfòmasyon de nèg sa yo. Sou nèg sa yo. Eben, efektivman, Litz Quitel vin konnen ke pastè Ferre Michel ap byen pran plezi avèk madanm ni, plezi kabann. Litz Quitel santi ke Barbara pa anvi enjoy ansanm avè l ankò, paske Barbara vin tèlman pran plezi avèk pastè Ferre Michel, pastè Ferre Michel pa bwè tafya, li pa fimen. Litz Quitel fimen, li bwè tafya. E pastè Ferre Michel li menm, pi gwo alkòl li, se ti ji blende li, ti ji natirèl li. Sa vle di ke se yon ti granmoun ki rete an sante, misye anfòm. E madanm pastè a, yon ti jan granmoun. Pastè a vin vrèman pa jwenn feeling nan madanm ni ankò. Se egzakteman sa k pase anndan legliz la. E se de bagay ki toujou kraze legliz wi. Efektivman, e pastè Ferre Michel ap frape avèk Barbara. Barbara kòmanse ap bay Litz Quitel bwa long kenbe. Ok. Enben, sa k pase pèp ayisyen, wounou, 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 wounou. Litz Quitel t ap travay nan pak, li te nan Sonapi Pòtoprens, li te vin, yo te vin travèse l nan pak Karakòl lan, ki nan zòn, si m pa twonpe mwen, nan zòn Twou di Nò oubyen Kap Ayisyen, m pa konnen, nan Gran Nò lan. Tout lè sa a, madanm Litz Quitel se nan men pastè Ferre Michel ke l ye. Enben, Litz Quitel vin jwenn posibilite, kowalisyon dasasen an touye prezidan Jovenel Moïse, Moïse Jean Charles chwazi l kòm minis enteryè, enben nòmalman, Litz Quitel vin chèf. Litz Quitel rive chèf nan ministè de lenteryè, pandan ke l nan ministè de lenteryè, se nan menm moman an, kowalisyon dasasen ki fin touye prezidan Jovenel Moïse la, ap fè la chasse aux sorcières dèyè tout moun ki t ap kolabore avèk prezidan Jovenel Moïse nan pouvwa a. Y ap lage chen dèyè yo. Ariel Henry te jwenn yon envitasyon komisè gouvènman Pòtoprens lan alepòk ki se te komisè Claude Bedford. Le 9 jiyè, swa 2 jou aprè, 2 jou aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Komisè gouvènman an te lanse yon envitasyon bay Ariel Henry, paske te kòmanse gen enfòmasyon. Menm jan l te lanse anpil enfòmasyon, lanse, alò, envitasyon tou dabò. Envitasyon, lèt, e manda, alò manda lanse bay mesye sa yo. E te gen Ariel Henry, te genyen Reginald Boulos, te gen Youri Latortue, te gen Steven Benoît, te gen yon pakèt lòt, te gen lè vòb ladan l tou sa. Ariel Henry tande ke komisè gouvènman tiaske fòk li tande l. Enben Ariel Henry jwenn apèl sekretè jeneral Palè Nasyonal lan, aktyèlman la, alò, e nan peryòd sa, li potko sekretè jeneral, ki se Josué Pierre Louis. Josué Pierre Louis pale avèk Ariel Henry, li di Ariel Henry, de fèt, n ap ka jwenn pwovizyon legal pou nou revoke misye. Kèlkeswa jan sa ye, se ou ki la, w ap jwe de wòl, ou prezidan, ou premye minis. Pa bliye, Josué Pierre Louis se yon bawon dan la jistis ayisyèn, la jistis kòwonpi an wi. E pa sistèm sa ke nou n ap goumen pou n al mete sou pye la non. Atansyon. Efektivman nèg yo sòti yon lèt revokasyon. Yo di revoke komisè gouvènman an. Kiyès k al enstale yon ti kriminèl, yon ti vòlò ki te jij, enben, se Litz Quitel k al enstale nouvo komisè gouvènman an ki ranplase komisè Claude Bedford la. Pa gen pwoblèm. Enben, Claude Bedford vin ap resevwa anpil menas. Misye kòmanse ap konte kay nan lakou Pòtoprens paske misye pa gen dòmi nan zye ankò. Aprè asasina Jovenel Moïse, m ap di nou sa trè byen, depi se moun ki pa t nan asasina ki te nan gouvènman avèk Jovenel Moïse, yo pa gen dòmi nan zye. Yo pa gen kote pou yo dòmi. Paske koalisyon dasasen an t ap chèche tout moun pou yo touye. Depi w konnen ke ou rete fidèl avèk Jovenel Moïse. Ou rete atache avèk ideyoloji Jovenel Moïse la. Enben lè yo fin revoke komisè Claude Bedford, se ta pral tou pa sekretè jeneral konsèy dè minis lan ki se Renald Luberice. Renald Luberice te gentan santi ke koalisyon dasasen an a vitès yo ap avanse a, li pa pral pran imilyasyon an. Li konprann, li gentan òganize l, li remèt lèt demisyon l, misye revoke tèt li. Enben, te genyen minis jistis la alepòk, ki se Rockfeller Vincent. Rockfeller Vincent, yo pa tande w non, ret nan silans ou, nèg yo pè mesye. Ebyen mesye, Bèto ap mouri pou kont li lè nou tout pè a. Se kòmsi m ta di w, mwen menm sèlman k ap mouri, tout moun ap rete viv. Pa gen pwoblèm. Kite m pale, kite m denonse kriminèl yo. Ebyen pèp ayisyen, Nèg yo vin jwenn yon posibilite avèk fòs. Yo revoke minis jistis la lepòk ki se Rockfeller Vincent. Rockfeller Vincent t ap fè tèt rèd. T ap devlope dè estrateji paske li konn se avoka, li konn lalwa. Li konn nèg yo pa gen pwovizyon legal pou yo revoke l. Men definitivman, se yon bagay avèk zam ki t ap fèt. Pandan ke lèt revokasyon minis jistis lan sòti, ebyen nèg yo ki ta òganize yo, voye yon gwoup nèg ame ap chèche kay minis jistis la ki te abite nan mòn Kalvè, tou prè lakay Dimitri Vorbe la. Paske pa bliye, minis jistis la te afème kay nan mòn Kalvè. Fòk nou klè sou sa. Minis jistis la vin resevwa yon apèl telefòn. Yo di minis jistis la, kote w ye la a? Minis lan reponn, mwen lakay mwen. Moun nan di minis lan, pa pèdi tan. Pa menm fèmen telefòn nan menm. Tou moute machin ou, kite peyi a nèt. Enfòmasyon m ap ba nou. Enben nèg yo lage efektivman pou yo te touye minis jistis la ki se Rockfeller Vincent. Paske Rockfeller Vincent avèk Claude Bedford fè yon team. Nèg yo fon team pou nèg yo òganize yo pou yo te mare Ariel Henry. E efektivman, Claude Bedford t ap mare Ariel Henry. Ariel Henry ki se chèf CSPN nan, pase Léon Charles lòd alepòk pou li retire sekirite Claude Bedford. Minis jistis la, alepòk, di DG lapolis la, pa rapò avèk tèl bagay, tèl bagay ki rapò avèk CSPN nan, nou pa vrèman konnen pati sa a. Men efektivman, se mwen menm kòm minis de la jistis, ou menm ou se DG lapolis. Lapolis Nasyonal Dayiti, se oksilyè lajistis. Sa vle di ke minis jistis la, se li menm ki chèf dirèk DG lapolis la. De fèt, minis jistis la di DG Léon Charles, se mwen menm k ap kapab di w sa pou w fè. E de fèt, ou pa gen dwa retire sekirite komisè gouvènman an. La a, Josué Pierre Louis, ansyen kadejakè, vin twouve ke minis jistis la Rockfeller Vincent, misye entèlijan, misye ap frape, misye ap pran lalwa kòm bousòl li. Enben nou menm, se zam ki bousòl nou, se asasina ki bousòl nou. Enben nèg yo lage yon task force dèyè minis jistis la alepòk ki se Rockfeller Vincent. Rockfeller Vincent resevwa kout telefòn nan jan ke m di nou an, pandan ke l lakay li, Mòn Kalvè, minis la abite tou prè Dimitri Vorbe wi. Se sa k koz Jovenel Moïse te gon fasilite pou l te poze sele sou lokal Sogener a. Se yon bagay grav, poze sele sou li rapid. Mwen m sonje lè y ap poze sele nan lokal Dimitri Vorbe la, lè sa mwen menm, m konstate l paske m te Mòn Kalvè alepòk. Mòn Kalvè, m ap pase, epi m wè volim udmo yo ap depa, m wè jij de pè tout bagay ap depoze sele, lè sa m te tou konnen kay Dimitri Vorbe la te tou, li te tou biwo Sogener alepòk. Nan Mòn Kalvè. E jiska kote m ap pale avè w la, se sèl mouri pou jenerasyon pa m nan mouri pou Leta ayisyen pa sezi kay sa a, lokal sa a. Se sèl mouri pou Leta ayisyen, pou nou menm jenerasyon pa m nan ta mouri, pou nou pa sezi depi se sa Dimitri Vorbe, lafanmi Vorbe posede nan peyi Dayiti. Paske m ap di nou sa onètman, se pou Leta ayisyen ke yo ye. Se de kriminèl notwa ki vòlò tout sa k gen nan Leta. E de fèt, lajistis, nou gen pwovizyon legal pou nou sezi tout byen ke nèg sa yo posede nan peyi a, paske se vòlò ke yo ye, se vòlò yo vòlò tout. Efektivman, pèp ayisyen, Prezidan Jovenel Moïse, alò, komisè gouvènman, minis jistis alepòk, fouye yon bout, fouye yon pantalon sou li byen rapid, epi li pale avèk polisye ki te ansanm avè l, li di mesye yo l ap vide lè lye. Misye pran machin, misye pote pete kouri. Misye rele komisè gouvènman. Claude Bedford à l'époque, misye te konsidere l kòm pitit gason l. E mande Claude Bedford, kote w ye la? Claude Bedford di minis, mwen sou Dèlma. Rockfeller Vincent, minis jistis, di Claude, ban m lokalizasyon w, m ap pase pran tèl kote, rete la, pa deplase. Komisè gouvènman an di dakò minis. Efektivman, minis jistis la deplase. Nan moman minis jistis la deplase li kite Mòn Kalvè, li ateri bò plas Senpyè Petyonvil. Enben se nan moman kòmando ki ta pral asasine minis la gentan ap vire bò otèl Kinam nan, nan Petyonvil la. Se grav wi mesye. Nan peyi sa. Prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse. Nou pap janm bliye w. Jistis pou Mèt Dorval. Minis jistis la ki te lakay li nan mòn Kalvè. Nan mwens ke 5 minit, kòmando a gentan Petyonvil, gentan bò, alò, kwa, alò kwaze menm wi. Paske w konnen ke lè pa egzanp ou soti sou wout anlè a, swa w pase ou voye tèt ou bò komisarya a, sa vle di ou fè adwat, oubyen ou desann tou dwat. Oubyen tou, ou kapab fè agoch pou al, pou al pou desann nan antre jalouzi a, si pa egzanp w ap desann pa Kanapevè oubyen nan zòn kote ou bezwen fè. Men sof ke minis la te fè bò dwat li menm pa devan komisarya a. Enben kòmando a te egzakteman t ap vire nan yon pwen plas Sen Pyè lan epi t ap pran otèl Kinam nan pou l monte pou y al pran minis la lakay li. Paske nèg yo te definitivman wè ke Rockfeller Vincent la tounen yon pongongon nan kò yo. E se sèl solisyon yo alepòk, se te asasinen kèlkeswa moun ki kanpe anfas yo a. Minis jistis la pa t fè tèt rèd, komisè gouvènman pa t fè tèt rèd. Efektivman, minis Rockfeller Vincent pase pran komisè Claude Bedford, li lage l nan machin li, on sèl rad sou nèg yo. Nèg yo travèse pa Kwadèboukè tonbe pa Mibalè, epi pran zòn pou al tonbe Okap Ayisyen, epi nèg yo al tonbe egzakteman nan zòn Wanament. De Wanament, nèg yo rantre Santiago an Repiblik Dominikèn. De Repiblik Dominikèn, minis jistis la rele fè biyè pou li nan èpòt entènasyonal Santiago, Repiblik Dominikèn, nèg yo rantre dirèkteman New York City. Minis Raton, Jacmel li ye, Majistra Jus Edouard, toujou menm amou. Senatè Edo Zenny, Sidès ap tann. Enben men kijan minis jistis la pa mouri alepòk. E depi lè a, minis jistis la deyò peyi a. E si m pa twonpe m, misye ta sipoze tou fè azil. Paske ekip PHTK a t ap asasine misye. E kòmando sa te gen nan tèt li Joseph Felix Badio pandan swadizan ou tande yo t ap chèche l. Eben, nèg yo vin santi ke definitivman, yo debarase yo de ekip Jovenel Moïse la. Claude Bedford vin rete, Claude Bedford se yon nèg ki pasifik. E finalman, yo santi misye gen de ti aksyon ke l ap poze, men definitivman yo jwenn posibilite pou yo ekate misye nan gouvènman an. Men gon grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke PM Claude Joseph te di, Ariel Henry te di l. Sa se lè Ariel Henry te santi ke testikil li te plen fès li wi, li plen pouvwa. Li fin touye prezidan, li gen tout ekip li avè l, kounye a l prè pou l fè nenpòt deklarasyon. Lè Ariel Henry, avèk tout koalisyon dasasen minis li yo, ap revoke kò PM Claude Joseph, Ariel Henry ofri PM Claude Joseph youn nan anbasad nan kèlkeswa peyi li vle a. Men sof ke Ariel Henry di a bouch li, e l di Doktè Claude Joseph, ansyen premye minis, ansyen minis afè etranjè, li di Claude Joseph, si m te ou, m te gentan nan èpòt la. Lè Claude Joseph di sa k pase, li di paske nan jou k ap vin la yo, bagay la p ap dous menm. E sa m ap di nou la, PM Claude Joseph te di l nan radyo Telescoop FM avèk Kanpàn e Val nan radyo Gary Pierre Paul Charles la. Lè sa a, Ariel Henry te santi ke testikil li plen fès li, li fin touye, li fin, ekip li fin touye prezidan, li gen pouvwa, Badio lage nan lari, Badio ap chèche moun pou touye pou li, paske Badio avèk mesye Fantom 509 yo dèyè do l. Nèg yo ap frape san kanpe. Nèg yo fèk gen pouvwa, pouvwa yo an vòg nan men yo, tout ekip la mande anraje. Y ap chèche moun pou yo touye, paske yo santi ekip Jovenel Moïse la an feblès, paske Jovenel Moïse pa t vrèman gen ekip. Se te Martelly ki te gen ekip, e Martelly fè tout ekip li fè retrè nan kesyon bagay Jovenel, e al kanpe nan do Ariel Henry, menm si w pa parèt vizaj ou, men se nan kan sa ke w ye, paske se mwen ki mèt Ariel Henry. Pèp ayisyen kale zye nou. Lontan n pa rejwi, lontan n ap soufri, gen twòp moun mouri. Lontan n pa souri, chak jou n nan kouri. E se sa ke jounalis tradisyonèl nan peyi Dayiti p ap ka di w. Paske si yo di w li, Ariel Henry p ap rele yo nan primati lan pou l ba pou l ba yo yon milyon de goud, pou l ba yo 2 milyon de goud. Kounye a la mwen menm, kòm Bertho, kòm jèn gason, pou m ta wè, se se Ariel Henry avèk ekip li ki pral lonje 3, 4 milyon de goud pou mwen kounye a pou m ta di yo ban mwen nan dola. Kòmsi pou lè m fin fè emisyon sa pou m ap viv toujou? Pou Bondye nan syèl la pa kase kou m? Franchman, e sa k koz m ap di nou, Ayiti s on koalisyon dasasen. Sistèm nan s on machin ki byen monte. Li gen jounalis li, li gen òganizasyon k ap defann dwa, dwa gang li, li gen gwoup moun ki nan legliz pwotestan li, li gen gwoup moun ki nan legliz episkopal Dayiti e legliz katolik nan lakou peyi Dayiti. Sistèm nan s on sistèm ki tou mèble. Sistèm nan gen polisye li. Li gen gang a sapat li. E li gen politisyen li. Sistèm nan gen pwòp sosyete sivil pa li. Pèp ayisyen, gad kote nou gad. E menm fè rale sa pou nou, se pou m te ka rive egzakteman sou dosye Fantom 509 lan, efektivman, ki retounen sou tab la. E gen anpil moun ki gen viza yo koupe, efektivman, se dosye Fantom 509 la ki koupe viza yo. Vitelhomme Innocent, k ap dirije gang Kraze Baryè nan Tòsèl, Pènye, Taba 70, zòn Iziwann. Vitelhomme Innocent te fè yon entèvyou ansanm avèk Info Bertho. Vitelhomme te di nou tout verite sou ekip SDP ki t ap dirije pa André Michel, Marjorie Michel, Schiller Louidor, Evalière Beauplan, Nenel Cassy, Youri Latortue, John Joël Joseph, Sinal Bertrand, Kelly Sébastien, sénatè Déracinement Dieuseul, Printemps Bélizaire, Sorel Hyacinthe, tout lòt ou konnen yo ankò. Epi ki te gen kòm bòs Reginald Boulos, epi ti gang nan ti kidnapè a ki se Jeneral Kiki alyas Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe alyas Jeneral Kiki, chèf de gang. Eben nèg yo monte Fantom 509 aprè peyi lòk 2018 ki pat jete, 2019 ki pat jete prezidan Jovenel Moïse. Nèg yo vin anvi fè yon dezyèm lòk. Tout sa yo fè, lòk lan vin pa mache. Nèg yo di definitivman, nou pral devlope yon estrateji. E enfòmasyon ke m vin genyen, se Dimitri Vorbe ki bay mesye yo estrateji sa. E se apati de la, Fantom 509 pral pran nesans. Ou konn sa ki pi grav la? E m pap ba nou manti, to ou ta, laverite, laverite, wi, gen pou l etabli nan krim ki te pase 12 mas 2021 andedan Vilaj de Dye. Kote ke 5 polisye te imilye, te asasine, dekapite, depalote pa gang 5 segond lan, Izo avèk Manno andedan Vilaj de Dye. To ou ta! E m espere ke Carl Henry Boucher pa fè aksidan. M espere ke li pa fè stroke. M espere ke li pa fè kowola, kòman rele kowona. M espere ke li pa fè pyès maladi. M espere ke misye rete la. Paske fòk laverite etabli. Paske polisye yo mouri twò mal pou rezon politik. N ap tounen sou sa. Mezanmi an nou like emisyon an epi pataje emisyon an pou nou tout kote tanpri souple. Fantom 509 pral pran nesans aprè tout chèk ke nèg yo fè atravè mobilizasyon epi apèl pou peyi lòk fèmen peyi, popilasyon wè kisa ke l te pran nan peyi lòk an 2019. 4 mwa lòk timoun yo pa ka al lekòl e definitivman popilasyon vin wè ke tout moun ki t ap pwone pou peyi lòk lan, barikad se avni w lan, tout moun sa yo, pitit yo, madanm yo, yo pa andedan peyi a. Yo pa andedan peyi a. Enben efektivman, nèg yo fin wè popilasyon an p ap lòk peyi ankò. Popilasyon p ap kanpe dèyè barikad la ankò. Enben nèg yo di, y ap kreye yon estrateji politik pou yo egzije popilasyon an kanpe dèyè barikad li san ke l pa menm rann kont. Kisa nèg yo fè pèp ayisyen? E se apati de la, m ap di si blan ap ba nou bourad, ke kote m ap pale avè nou la, blan kòmanse fout kòd nan kou Dimitri Vorbe. Paske tout sa m ap di nou la, Dimitri Vorbe dèyè l. Si blan ap ba nou bourad, ke blan friz akawont Reginald Boulos kote m ap pale avè w la. Ni andedan peyi a, ni tout kote nèg sa yo gen akawont, kèlkeswa peyi nan mond lan. Fèmen nèg sa yo epi fout kòd nan kou yo. Paske nèg sa yo tiye twòp moun nan peyi a. Twòp jèn fanm, jèn gason kouri kite peyi Dayiti, travèse la Repiblik Dominikèn san ke yo pa konn si y ap vin leve ni lou, ni lejè pèp ayisyen. Yo vin fè tout sa ki mal la wi. Paske se vi yo yo bezwen sove. An Dominikani pa gen anyen ke y ap fè. Ojoulejou yo leve y ap dòmi. Timoun nan jèn timoun, li sou rezo sosyo, li jwenn jèn gason ap koze avè l. Truck driver ap koze avè l. Kisa pou l fè? Li livre kò l pou l kapab peye kay. Li livre kò l pou l kapab yon boutèy kleren. Li livre kò l pou l kapab swa di, swa al yon kou pou l aprann yon bagay. Men se pa fòt yo. Paske se lavi yo bezwen sove. Nou fè timoun yo vin fè tout kalite bagay ki mal an Dominikani envolontèman. Paske nou bezwen jere dosye lajan nou. Paske enterè nou an je. Pou nou kapab, kòmsi, retounen sistèm nou mete sou pye. Nou kraze yon peyi, nou kraze jenès peyi a, nou fè tout ti jèn fi, ti jèn gason kouri kite peyi a, travèse lòt bò fwontyè a, san ke yo pa vin, yo pa konn sa ke y ap regle. M ap di nou mesye, nou fè tout yon jenerasyon yon mal. E m p ap ba nou manti. Jenerasyon sa a se yon jenerasyon ki nan ba trantèn ni. E onètman m ap di nou sa, yo konnen se nou menm ki mete yo nan sitiyasyon sa a. Men, kòm nan tan lontan, yo pa t janm te vle site yo nan lèzoliga, non kriminèl asasen ki nan oligachi a, lè Boulos, lè Vòb, lè Covington, lè Dragon, lè Bidjo, lè Akra, lè Meuse, lè Andal, ravèt sa yo, kidnapè sa yo, asasen sa yo, masisi sa yo, ki se Palestinyen, kòman rele, Siryen, Libanè, Palestinyen yo. Ti jèn yo pa t janm te kapab site non yo. Se te toujou politisyen, politisyen. Men politisyen an, li pa travay pou tèt li. Li travay pou yon bòs. Bòs sa kiyès li? Se lè Boulos, lè Vòb. Tande byen wi. M di nou si blan ap ba nou bourad. Fò blan ta fout kòd nan kou ti vòlò sa, ti sansal sa, ti gang sa, ti asasen sa ki rele Dimitri Vòb lan. E jodi a fòk nou pale avèk nèg sa yo. Nou pa gen dwa pè yo, paske se lajan kou, se lajan nou k mete yo sou moun. Dimitri Vorbe se te yon pòv li te ye. Se yon ti kokorat li te ye. Li pa anyen. Se te peyi l do touni pye atè. Yo pa t gen yon dola. Michel Martelly, 50 ti prezidan Dayiti t ap di w sa. Dimitri Vorbe te konn gen ti machin li, li pa t ka manje, li pa t ka bwè, li pa t ka met gaz ladan l, se Martelly li konn vin vann li pou l ka achte yon ti sak diri met nan kwen kay li pou l bay madanm nan diri blan. Paske kokorat la, se te yon pòv ke l te ye, li pa t sou anyen. Enben Preval, paske nèg yo lonje yon bouboun bay Preval, Elizabeth Preval, Preval bay nèg yo tout peyi a, Dimitri Vorbe milyadè nan mwens ke 10 lane. Pèp ayisyen ann avanse, Fantom 509. Ou wè la, se swa w viv oubyen w mouri. Paske Ayiti pa ka rete anba lebèl nèg sa yo, li pa posib. Kale zye nou pèp ayisyen. Enben efektivman, Fantom 509 ap pran nesans li konsa. Tande byen pèp ayisyen. Peyi lòk pa kapab mache ankò. Popilasyon an vin pa kwè nan lojik peyi lòk la. Li pa gen pwoblèm, nou konvoke l nan manifestasyon, nou di l se pou lavi chè, nou di l se pou ensekirite, e kiyès ki mete ensekirite an? Se nou menm ankò. Tout lòt fason pou nou fòse yo pran lari, yo pran lari. Lè yo pran lari, lè y ap rantre yo mande yo pou yo lòk, finalman yo pa gen kouraj. Yo te wè kisa yo te pran nan lòk. Yo anvi pitit yo al lekòl, paske yo konnen pitit pa w aletranje. Enben sa k pase? Nèg yo di, fòk nou fè pèp la lòk. Kòman n ap fè pèp la lòk? Nou pral fè l konnen kidnaping nan, li pa gen pèsòn li epanye. Nenel Cassy monte monte izin li oubyen faktori li k ap pwodui inifòm lapolis. E se paske Jovenel Moïse se te yon Ayisyen, yon sitwayen, men ki potko genyen sa nou kapab rele dimansyon yon òm deta nan sans sa, e pa nan lòt sans non, paske pou òm deta nan peyi Dayiti, pou chèf leta nan peyi Dayiti, li son obligasyon pou fè de moun pa nan peyi a avèk sistèm sa. Jovenel Moïse te kapab prezidan Dayiti wi, men se pa avèk sistèm sa pou l te dirije nan fason ke l t ap dirije pasifikman an. Enben se tèlman Jovenel Moïse te gen bon kè, li t ap dirije nan apèl o dyalòg, pale avèk politisyen, tande yo, Di yo vin nou chita pou nou pale peyi. E nan konsa nèg yo touye Jovenel Moïse. Tande byen. Nenel Cassy ap fè inifòm. Frantz Elbé nan wo eta majò lapolis. Marilus Gauthier nan wo eta majò lapolis. Carl Henry Boucher nan wo eta majò lapolis. Moun sa yo ap travay pou Dimitri Vorbe, Reginald Boulos. Se de gang kriminèl asasen ke yo ye o sen lapolis nasyonal Dayiti. Kòman ou pral mande pou yon ti polisye krèm serye k ap fonksyone a moun sa yo? Li pa ka pa vòlò, li pa ka pa kidnapè, li pa ka pa drug dealer. Ebyen kisa k pase? Nèg yo òganize yo di fòk nou mete, paske nèg yo te gentan mete estrateji SPNH la deyò. Lè SPNH fin deyò, yo wè SPNH la nan sa yo vle rantre l la, gon pakèt polisye ki pwòp. Fòk nou bay kredi sa. Gen de polisye ki onèt, ki wè nan koulwa ke nèg yo nan koulwa politik la yo vle mennen l lan, yo pa vle antre ladan paske lapolis dwe apolitik. Lapolis pa yon enstitisyon ki dwe ap fè politik pou yon gwoup. Lapolis lan la pou l pwoteje e sèvi. Enben nèg yo wè SPNH la, gon pakèt polisye. Evidaman se lapolis yo vin fè. Nou monte SPNH, se pou n pase, se pou n pote revandikasyon polisye yo. Se, alò, SPNH la se sendika lapolis nasyonal Dayiti. Sa vle di ke sendika ki t ap defann meyè kondisyon de travay pou lapolis, ou di mwens ogmantasyon lajan sou ti kat, ogmantasyon salè, tou sa, e pou yo byen jere lapolis lan. Se nòmal. Finalman yo aksepte ke SPNH lan rantre an fonksyon. Men, sa nèg yo te genyen pou PNH lan kòm pwojè, polisye yo pa rantre ladan l nan koulwa pou y al fè presyon e kraze brize pou yo menm rive asasine DG PNH. Nèg yo kòmanse mouvman sa sou Normil Rameau. E se la m pral di nou, ti manman gang ki rele Yanick Joseph la, kèlkeswa Ayisyen ki kwaze Yanick Joseph, fòk ou di Yanick Joseph, machin kouzen m nan te boule a ban mwen l, tout tan w pa ban mwen l, sa k nan men m nan m ap kòmanse frape l sou ou jiskaske mwen jwenn machin kouzen m nan boule a. Fanmi polisye ke nèg yo t asasine tou Dèlma, kèlkeswa kote nou kwaze avèk Yanick Joseph, fò nou kenbe l. Kèlkeswa bout baton, kèlkeswa bout wòch la, bout fè nan men w lan, w ap frape sou Yanick Joseph jiskaske li leve polisye ke yo te touye sou Dèlma ba ou. Paske fòk nou fè l. Gen de bagay, ban m di nou gen bagay. Gen de krim on gwoup moun komèt nan sosyete. Si nou pa ba l yon repons pwopòsyonèl avèk krim nan, enben ti aspiran kriminèl k ap vin dèyè yo, yo p ap janm ralanti, yo p ap janm reflechi. Enben fòk ou fè ti aspiran kriminèl yo, ti asasen ki te gen, ki te prevwa ou di mwens ki te gen vizyon pou yo te vin devni yon lòt Yanick Joseph la, fòk ou di yo, efektivman, lè w Yanick Joseph, men sa k ap tann ou. Fò trase de, fò gen de egzanp ki pou trase sou yon seri de moun. E se de bagay ki pou fèt drastikman palan. Yo fout fiziye yon moun, ou menm nou fon bagay pwopòsyonèl avèk kalite krim li komèt la. Osi senp ke sa. Èske nou la? Enben jisteman, Ayisyen frè m sè m, inifòm fèt, anndan lapolis la, nèg yo di, n ap monte yon task force pou SPNH la. Task force sa a, nèg ap chèche non, chèche non pou bay. Nèg ki jwenn non an, li rele Dimitri Vorbe. Jeneral Kiki. Pa bliye, Dimitri Vorbe se yon chèf de gang. Pou peyi an, pou moun ki pa t konn sa, Dimitri Vorbe se yon gang ke li ye. Se yon nèg ki konn kenbe zam nan peyi a. Se yon asasen. Ki gen ti kriminèl li, ki rele Don Kato. Ki gen lòt kriminèl ki konn fè krim pou li, ki rele Renan Monplaisir. Lòt kriminèl ki konn fè krim pou li, ki rele John Joël Joseph. E se li menm ki fè 2 nèg sa yo rive senatè de la Repiblik. Nou dwe konn sa. Peyi a dwe konn sa, wi. Gen de bagay ki fèt fòk, kòm jounalis tradisyonèl yo p ap di nou yo, men de fèt, nou jwenn de jèn nan medya sosyo yo k ap di nou koze a egzakteman jan ke l ye a. Enben, efektivman, pèp ayisyen, nèg yo vin twouve ke SPNH la pa ka ba yo sa ke yo bezwen an, enben, yo deside monte task force la. Yo vin jwenn Fantom 509. Enben, Fantom 509 la, yo di se de zonbi ke yo ye. Se de polisye ki mouri, enben, ki leve nan simityè. Enben, efektivman, lè yo ba yo Fantom nan, enben, se yon fason pou polisye a pa sòti avèk vizaj li. Kòmsi tou kale nan lari a. Yo distribye tout kagoul bay nèg yo. Inifòm bay. Anpil inifòm. Epi yo distribye minisyon bay nèg yo. Yo ba nèg yo lajan, yo ba yo motosiklèt. Yo di yo sòti nou, sipoze byen kalkile, e se avèk anpil estrateji pou ke nou sòti. Paske Léon Charles p ap jwe ansanm avè nou. E alò, patnè sa, kòman rele misye? Normil Rameau, ki te kòmanse avèk sa, pa t ap jwe avèk mesye yo. Men Normil Rameau ki te vin pè Pierre Espérance, li pè sektè politik la, ki te anvi manje l, paske Pierre Espérance anvi mete yon dosye masak sou Normil Rameau, li poko pa ki mwayen pou l mete l sou do l. Normil Rameau pa vle gen etikèt masak la. Paske depi Pierre Espérance mete yon, pran masak mete sou do w, li tou note l bay BINUH, li note l voye bay, kòman rele, Nasyonzini. Epi sa w tande a tou menm, ou non ap pede site. E yo gen moun ki pou fè lòbi nan entènasyonal lan pou site non kòm moun ki fè masak sou pèp nan lakou peyi Dayiti. Ki bò? Manti. Kiyès ap fè masak la? Yo menm ekip yo k ap fè masak la sou pèp la, epi y ap lage l sou ou kòm DG lapolis. Men sa k fè tout DG lapolis toujou pè chèf gang sa ki rele Pierre Espérance lan. E mwen k ap pale avè nou. M gen dosye yo. Enben efektivman pèp ayisyen, sa k pase? Nèg yo ap frape, Fantom seksyon 9 ap frape. Premye aparisyon mesye yo, yo fè l egzakteman nan Petyonvil la, jan ke m toujou di nou. Prezidan Jovenel Moïse, ayayay mesye, ki wè ke Fantom seksyon 9 lan, se yon bagay politik, e yo di Jovenel Moïse se yon bagay politik k ap jere la wi. Si w pa pran bonè avèk nèg sa yo, y ap asasine w. Paske gen enfòmasyon ki di ke nèg sa yo gen plan pou yo egzekite prezidan larepiblik lan. E efektivman, Dimitri Vorbe avèk nèg ki nan lapolis yo, Frantz Elbé, Carl Henry Boucher, e Marilus Gauthier, monte Fantom seksyon 9, se te pou asasine chèf leta a. Se te misyon an sa. Tout ekipman, zam bay, minisyon bay, tout bagay nèt bay nèt, byen ekipe mesye yo. Epi mesye yo monte katye jeneral yo nan koridò Basya. Lè nèg yo wè ke, alò yo gen medya pa yo wi, yo gen radyo tele Zenith k ap travay avè yo. Paske pa bliye radyo Zenith, se pou Dimitri, e kòmsi li te o sèvis Dimitri Vorbe. Pa bliye se radyo Rony Colin. Rony Colin ap travay pou Dimitri Vorbe, nou kapab konprann. Epi yo gen radyo Kiskeya k ap kouvri pou yo ankò. Yo gen Pierre Espérance ki pou kase fè kouvri sa, ki pou fè divèsyon pou yo. Enben sa k pase? Nèg yo ap frape. Frape, frape, fò nèg ap frape. Jovenel Moïse, gon moun ki di Jovenel Moïse, ou gon sèl moun ki ka ba w, ki kapab ba w kout men nan sa. An 2004, 2005, nan lapolis la, Aristide te gangsterize l konsa. Sa w ka fè ou menm? Paske Aristide te monte lame wouj nan lapolis, yo te rele Léon Charles vin ba yon kout men pou Léon Charles te demantle lame wouj andedan lapolis. Sa vle di ke yo wè Léon Charles genyen ekspètiz nan domèn sa. Misye kapab jere sa. Paske l konnen lè lapolis ka monte nan gang nan, kijan pou l kraze lapolis la, kijan pou l kraze gang nan andedan enstitisyon an. Bagay ki grav wi. Enben kisa k pase? Jovenel Moïse pa t pran tan pou l te fè apèl avèk Léon Charles. Dans un premier temps, Léon Charles potko anvi vini. Men finalman, anpil apèl, anpil moun rele Léon Charles, e Léon Charles vin tande se yon kout men pou l vin bay. Léon Charles deside pou l ke l rantre. E Léon Charles rantre, pale anpil lan te kòmanse. Paske nèg yo konnen byen, konn sa ki pi grav la? Tout sa ke Jovenel Moïse ap fè kòm aktivite, Martelly konnen yo. Paske chofè ki adwat la, chofè k ap kondwi pou Jovenel Moïse la, e chofè ki adwat la, devan Jovenel Moïse la, tout sa Jovenel Moïse ap pale nan telefòn nan machin nan, yo ap rapòte Dimitri Herard tout, Dimitri Herard ap rapòte chèf li, ki se Martelly, tout nèt. E pou konn sa k pase, tout sa k ap fèt la, anndan kòtèj prezidan an, nèg sa ki rele Joseph Félix Badio a, li okouran de tout sa ke Jovenel Moïse ap fè. Ya kot peyi a mezanmi ooh sitiyasyon grav wi mesye. Gary Bodeau, pèp Dèlma, banm bòdo. Ok Loli, multi service. Ok Nènè. Efektivman, pèp ayisyen, N ap rive sou dosye viza koupe pou n konprann. Se dosye, e dosye sa koupe viza yon pakèt nèg wi. Dosye m ap eksplike nou la a, se li menm ki koupe viza yon pakèt nèg e ou pral konnen kiyès yo ye. Fantom 509 wi. Prezidan Jovenel Moïse efektivman genyen Léon Charles atè a. Yo pale avèk Léon Charles. Men misyon an men kisa l ye? se demantle Fantom 509 andedan lapolis la. Epi nou pral fè referandòm, eleksyon. Referandòm konstitisyonèl la, epi eleksyon. Se te pou misyon sa, Léon Charles te la. Epi kraze gang. Kraze gang, eradike gang. Sa k fè w te wè Léon Charles wè, lè Léon Charles te la, ou pouvait di sa w vle. Gang yo pa t alèz konsa. Gang yo pa t gen nivo alèz sa. Léon Charles gon jan l kòmsi l debake nan 400 mawozo, Lanmò 100 jou pa t alèz konsa. Lanmò 100 jou fon voice jodi a, Léon Charles debake nan baz la demen si Dye ve, li eradike l. Byen ke yo pa fè wòl lame. Lapolis la pa lame tou. Paske lame li menm lè l demantle yon gang li tou pran katye jeneral li la. Li tou rete la. E sa k fè w wè depi gen lame yon kote pa ka gen gang. Ap gen gang men se dife nan pay kann l ap ye. Ou di mwen si yo aksepte pou yo kite w la. Èske nou la? Ebyen jisteman, lè Léon Charles vini, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, di Pierre Espérance, veye Léon Charles pou lage yon masak sou do misye pou nou. Veye Léon Charles pou lage yon masak sou do misye pou nou. Nèg yo ap frape, Léon Charles vin gen bon jan enfòmasyon, nèg yo kòmanse ap met kòb deyò tou. Paske Léon Charles mande Jovenel Moïse, li di fòk m gen kòb nan men m pou m gen sèvis de ransèyman mwen ki pou ban m enfòmasyon a tan lè mesye ap pran lari pou m konn kòman, pou m konn depi ki kote pou m pran nèg yo. Léon Charles ap aprann ke bastyon nèg yo se egzakteman nan koridò Basya. Sa vle di lè nèg yo pou monte, si y ap pase pou y al sòti sou zòn Lali, oubyen ou di mwen si y ap vin sòti sou Nazon pou yo tonbe Kafou Ayewopò, Léon Charles ap gentan konnen. E enfòmasyon kote l ap sòti, se enfòmasyon k ap anndan nèg yo ankò. E se konsa li ye, paske gen anpil polisye ki anndan mouvman an. Léon Charles ap met kòb deyò. Efektivman, Léon Charles gen enfòmasyon. Tout planifikasyon yo, Fantom 509 ap fè pwa nan lari a, ap fè kraze brize. O wi, nou bezwen ogmantasyon sou lajan lapolis, lajan frè de risk, prim de risk, tout bagay, ogmantasyon lajan sou ti kat, ede lapolis jwenn lojman, tout sa. Epi pou nèg yo fè sa pase, yo ap debake nan ministè, fèmen ministè, boule materyèl leta. Tout biwo ki t ap fè kat elektoral la, sa yo rele kat dèmalòg la, tout biwo loni, nèg yo debake ladan yo boule yo. La a se tout moun wè se yon mouvman politik. Otomatikman, BINUH, ki gen madam Lalime nan tèt li, note. Li mennen ankèt li, li wè se yon gwoup teworis ki monte nan lapolis la. BINUH pwodui rapò, li di gen yon gwoup teworis ki monte nan lapolis la, ki rele Fantom 509. Men ki kote, klas politik la te mande anraje. Yo kòmanse ap rele, aba madam Lalime, e se te laverite. Dokiman sa, ke madam Lalime te note a, ke li te jwenn bon enfòmasyon byen detaye, ki kantite polisye ki ladan l, e ki polisye ki nan wo eta majò a ki ladan l. Dosye sa li rete, yo voye l nan Nasyonzini, e se dosye sa ki vin tounen bak la nan moman nou ye la, pèp ayisyen, an 2022, tande. Nou pral gen enfòmasyon, Enfo Bertho, tande. Enben, pèp ayisyen, se la vrè batay la ta pral kare. Paske vizaj nèg yo pran lari, tout moun gen enfòmasyon ke se yon gwoup teworis ki pran lari. E efektivman, lè nèg yo pran lari, nèg yo ap tire sou lòt polisye k ap vin bare yo lawout. Nèg yo ap fè lagè. Nèg yo tiye plizyè polisye. Kounye a, Léon Charles vin wè ke definitivman li pa ka pèdi polisye konsa. Li pèdi yon polisye, e m byen kwè UGPN nan atak nèg sa yo. Léon Charles di l ap met zam sou nèg yo tou. Kounye a la, Yanick Joseph m kòmanse anraje nan tout radyo. Abelson Gwo Nèg, alyas Saj, kòmanse ap pale nan tout radyo. Pierre Esperance kòmanse ap pale. O wi, Léon Charles ap fè masak sou polisye k ap revandike. Pandan se tan polisye yo ap fizye lòt polisye. Men, anndan Fantom Seksyon 9 lan, tout nèg Vitelòm yo tande. Wè sa ki pi grav la wi. E se la nèg yo p ap padone Vitelòm, paske nèg yo konnen Vitelòm ban m tout enfòmasyon yo. Tout sa ke m ap di nou la pèp ayisyen, se de bagay ke m konnen wi. Ayayay mesye. Nèg yo p ap janm padone Vitelòm menm pou yon segond. Paske entèvyou ke Vitelòm te fè avèk nou menm nan Info Bertho, nèg yo p ap janm padone Vitelòm inosan sa, menm pou, menm nan rèv. Paske Vitelòm vide vant li ba nou. E non sèlman Vitelòm pale piblikman, li pale avèk Info Bertho. E nou te chwazi pale avè l, paske nou te bezwen enfòmasyon, paske Vitelòm patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Fantom Seksyon 9 monte, e efektivman se pou touye Jovenel Moïse. E se sa k koz nou tout nou te twouve ke Vitelòm te enpòtan pou nou, pou nou te tande l. Enben, efektivman, Vitelòm inosan, pèp ayisyen ba nou enfòmasyon. N ap eksplike w. Fantom 509 ap frape. Chak lè l gen pou sòti, rekritman fèt, Vitelhomme gen dwa gen yon kantite sòlda ke machin nèg SDP yo, machin ansyen senatè, machin ansyen depite ki vin pran nèg Vitelhomme yo nan Taba 70 la. Travèse nan koridò Bassin avè yo. Yo genyen yon pakèt nèg ki te sou Bèlè tou, gang Bèlè a, ki te gen nan tèt li Kempès. Yo pran ladan yo, mete nan Fantom 509. Epi Nenel Cassy pran polisye ki te dèyè do l. Pami yo, Renald Courtois, ki te chèf sekirite Nenel Cassy. Li vin rantre nan kowòdinasyon Fantom 509. Te genyen Ralphy Richevry, ki te gen yon pakèt polisye gang ki te toujou nan Bèlè, Koridò Basya. Li rantre polisye sa yo nan Fantom 509. Pa bliye non. Ralphy Richevry, youn nan pi gwo kidnapè ke peyi an te ka konnen. Onètman. E lajistis ayisyèn gen dosye a. E to ou ta dosye sa l gen pou l tounen sou tab la paske lajistis pa prete ajenou. Lajistis pa prete ajenou. E mwen kwè m si w vle, laverite ap etabli. Ok? Ebyen efektivman, Fantom 509 ap frape. Misyon pou asasine Jovenel Moïse, Léon Charles ap eseye trakle yo depi nan nich yo. Kounye a nèg yo vin wè ke Léon Charles vin gen kontwòl yo. Lè yo jis nan koridò Basya, koridò Basya tou prè Bèlè, Léon Charles pran yo twò ba. Yo pa gentan gen aksè avèk Dèlma. Vwa pou yo ta rive Petyonvil, paske objektif lan se pou rive Pèleren, paske Jovenel Moïse pa desann nan palè ankò. Men ki kote bagay la grav wi. Se ke emisyon sa m vle nou tande l epi pataje l tout kote. Paske sa li ekstrèmeman enpòtan, l ap deranje mesye yo. E n ap di laverite. E se sa m di nèg yo, pou nou sispann pale sa. Tonnè kraze m se touye pou touye nou. E nou p ap janm pa sispann pale l, e ou p ap ka touye nou. E nou wè ki yon touye prezidan, e Jovenel Moïse te lage kò l, ou ba w touye l. Nou menm ou p ap jwenn nou kote, nou pa nan fanm ou, nou p ap file fanm ou, nou pa nan plezi ansanm avè w. Ou p ap kòmsi touye nou. Se te konn jou nou te fèt. Jovenel Moïse mouri, e pou l te ka kale zye nou wi. E piyay k ap bay ankò. Ebyen vàn lanmò a mouri, vàn lanmò a li fèmen. Yo bouche vàn lanmò a, touye moun p ap fasil ankò. Ebyen nòmalman, jan ke m di nou an pèp ayisyen, mesye Fantom 509 yo, avèk patwon yo vin wè Léon Charles vin gen estrateji pou l pran nèg yo twò ba. Kounye a Ralphy Richevry vin fè nèg yo monte lakay li a gradyèlman lè pou yo sòti. Katye jeneral mesye yo te egzakteman lakay Ralphy Richevry a andedan Dèlma 42 a. Ya se la ki ta pral fè dcpj gon fasilite wi. Lè kidnaping, tantativ kidnaping, kidnaping asasina te fèt sou konsil la wi. N ap tounen sou li. Se blag ki gen la. Enben, Ayisyen frè m sè m, Léon Charles vin gen enfòmasyon ke nèg yo monte katye jeneral yo anlè a paske Léon Charles ap swiv yo atravè sèvis de ransèyman li. Paske Léon Charles te mande mwayen pou sa pou l gen enfòmasyon. Paske lapolis pa fèt san enfòmasyon. Enben, nèg Fantom 509 pa frape la. Nèg ap fè estrateji pou ke yo travèse de Petyonvil pou yo travèse Pèleren. Nèg yo fon dènye monte. Chak polisye gon valiz nan do yo ki foul a katouch. Chak polisye gon 9 milimèt nan men yo ki se 9 milimèt lapolis la, epi yon manch long, epi yon 9 milimèt, yon lòt zam de rezèv ankò. Chak polisye gen minimòm 3. Alò chak Fantom 509, m di polisye, dezole. Chak grenn teworis Fantom 509 gen 3 zam minimòm, 2 manch kout, yon manch long. Epi nan do yo foul ak avèk katouch. Chak Fantom 509 pran lari, nèg yo reyini, patwon yo, lè SDP reyini nan otèl Boulos la, y ap tann rezilta paske y ap tann tèt Jovenel Moïse. Se te objektif la sa, se te misyon an sa. Pèp ayisyen, pral gen moun ki pral mouri. Pral gen de jèn ki pral mouri inosamman, malerezman ki t ap jwe nan move ekip. Léon Charles wè mesye yo ap frape twò fò. Dènye frape nèg yo frape ki ta pral fè Léon Charles pa betize avèk nèg yo ankò, se rive nèg yo rive egzakteman bò plas Sen Pyè. Léon Charles rele Vladimir Paraison, li di Paraison, bloke mesye yo. E bloke yo jan yo vle l la. Paraison se yon nèg ki trè estratejik. Nèg yo ap fè fòsing avèk zam, Paraison ap pale avè yo, ap dyaloge avè yo. Nèg yo pa ka travèse kite komisarya Petyonvil la. Yo pa ka pran wout Pèleren paske objektif lan se te rive lakay Jovenel Moïse la. Jovenel Moïse t ap betize. Mwen m prezidan tout t ap mouri. Fini. E mwen chèf Leta, se mwen menm ki genyen monopòl de la violence légitime nan. Ebyen, pèp ayisyen, Léon Charles vin wè ke nèg yo, misyon yo, se ale asasine prezidan. Léon Charles di, fòk li double venn li pou l frape misye yo kounya. Ebyen, nèg yo vin santi ke Léon Charles double venn li. Paske menm jan Léon Charles gen enfòmasyon sou nèg yo, se menm jan tou nèg yo gen enfòmasyon sou desizyon Léon Charles ap pran. Paske kisa k pase? Fantom 509 la, se anndan eta majò lapolis la ke l monte. Men ki kote pyèj la ye? Se wo! Nou wè peyi sa n ap delivre. Egzakteman, Fantom 509 la, li monte egzakteman nan wo eta majò a. Lè Léon Charles ap devlope estrateji, estrateji yo pral jwenn Fantom 509 la. Men ki kote Léon Charles ta pral kòmanse gen kontwòl yon seri de bagay k ap fèt nan wo eta majò lapolis la. E kèlke pa m ap di Léon Charles ou lach anpil. Ou pa, ou lach anpil. Si w pa t lach, ou t ap bay yon bourad. Ou t ap bay yon bourad. M kwè, yeah, ou te kapab ga. Paske prezidan te ba w plen pouvwa. Ou te kapab bay yon bourad. Malerezman. E ou te kapab bay yon bourad, men ou pa t chwazi, ou te pè. Ou te pè bay bourad la. Ou pa t bay bourad la paske ou te pè mesye yo. Léon Charles vin gen enfòmasyon sou mesye yo nòmalman. Ki mesye yo, men ki aksyon yo. Frantz Elbé, chèf Fantom 509, andedan Lapolis Nasyonal Dayiti. Marilus Gauthier, chèf Fantom 509, andedan Lapolis Nasyonal Dayiti. Carl Henry Boucher, chèf Fantom 509, andedan Lapolis Nasyonal Dayiti. Enben sa k pase? Léon Charles vin fè yon remonte, li vin konprann tantativ koudeta ki t ap fèt nan vilaj Peti Bwa, 7 fevriye 2021. N ap vin sou li. Fantom 509. Léon Charles gen bon jan enfòmasyon ke Vitelhomme Innocent gen sòlda nan Fantom 509. Kounye a definitivman Léon Charles deside pou l kraze Vitelhomme nan bastyon l. Definitivman yo vin gen bon jan enfòmasyon de bòn sous ke Fantom 509 la gen anpil gang ladan l. Enben, pèp ayisyen, menm jan Léon Charles ap pale, ap reyini avèk wo eta majò lapolis, l ap di men sa ke l gen kòm enfòmasyon. Enben, wo eta majò lapolis la, chak sa Léon Charles di, nèg yo di, nèg yo al tou al di gang yo, ah, tèl bagay, tèl bagay, misye konnen wi, misye konnen, misye konnen. Tout sa Léon Charles ap fè, se wo, rat kay k ap manje pay kay. Men kòman peyi a ye. E si Jovenel Moïse te trase yon egzanp, mwen t kwè ke, men pou Jovenel Moïse te trase egzanp la, se t ap fè Pierre Espérance pa la, fè yon fason pou Pierre Espérance swa l yon kote pou machin pa frape l oubyen l pa nan peyi a. Paske se li m wè tout nèg lapolis pè. Léon e Pierre Espérance. Men mwen, ban m DG lapolis kote m ap pale avè w la, si w ap janm tande Pierre Espérance ap pale nan dosye lapolis ankò, p ap janm gen sa menm. Lè jou m menm monte kò m lapolis la, t ap tou konnen tou fò l fèmen bèk li nan peyi a. E kòm tou, m pa t ap menm ba l chans pou l gentan fèmen bouch li, paske mwen m ta pral fèmen bouch li. Paske m konnen w se yon chèf gang, se gang ke m ta pral demantle nan peyi a. M ta pran chèf gang yo an premye. Se fini. Otomatikman, paske peyi a, men sa k pase. Si w pè prizon, ou pè mouri, ou pè mawon, tonnè kraze m, ou p ap ka itil peyi Dayiti anyen. E 3 bagay. Si w pè mawon, ou pè prizon, ou pè mouri, ou p ap janm ka batay pou delivre peyi Dayiti. Negatif. Ou p ap janm ka fè sa, menm pou yon segond. Paske batay pou delivre peyi Dayiti, se lamò. Wout lamò a nèg yo moutre w ki tou devan w. Paske ou pa gen dwa pale laverite. Ou pa gen dwa goumen pou sa k ap bon pou pèp ou, pou sa k ap bon pou peyi w. Ou pa gen dwa sa menm. Paske gen yon gwoup nèg ki di w, non, ou pa gen dwa sa. Paske se nòmal pou peyi an fonksyone nan anòmal lan. Se konsa ke yo montre w li. Enben, nèg yo frape. Léon Charles vin ap frape nèg yo nan bastyon yo. Li vin konnen ke katye jeneral nèg yo se lakay Ralph Richevri a nan Dèlma 40 B a. Kay sa a, to ou ta, fòk lapolis sezi l, fòk Leta sezi l. E nou menm n ap batay pou sa egzakteman. E nou menm n ap batay pou anpil bagay. Nou pa nan rans avèk nèg. M di nou gen de moun fòk nou eradike yo nan peyi a sou kèlkeswa fòm nan. Fòk nou fè l jan yo vle l la. Enben sa k pase? Pèp ayisyen, nèg yo vin di fòk nou redouvle, regonfle fòs nou pou definitivman pou nou fè yon sèl kout kle avèk Jovenel Moïse. Yon sèl kout kle a, touye Jovenel Moïse. Et dans un premier temps, noir sur blanc, san manti, san voye monte, Fantom 509, se li menm ki te gen misyon pou asasine prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Nan yon reyinyon ke nèg yo òganize, ki te gen Don Kato. Pèp ayisyen tande byen wi. M ap pale kichòy avè nou. Nan yon reyinyon ki te genyen Don Kato, Antonio Gérald. Reyinyon sa te genyen Antoinette Duclaire. Reyinyon Fantom 509 sa te genyen André Michel. Reyinyon Fantom 509 sa te genyen des hommes et des femmes ki nan wo eta majò lapolis la ladan l. Paske pa bliye, Fantom 509 la te gen 3 moun nan wo eta majò lapolis la. Carl Henry Boucher, Marie Louise Gauthier, Frantz Elbé. Fòk peyi a konn sa. Ebyen se nan reyinyon sa! Ta pral gen plizyè moun ki pral mouri anviwon 45 minit aprè reyinyon sa. Se grav wi pèp ayisyen! Se yon danje, se kansè nèg sa yo pou peyi a wi, se eskadwon lamò ke yo reprezante wi. Nèg politik sa yo. Enben n ap tande m byen, nan reyinyon an, nèg yo pran desizyon, yo di Fòk nou asasine Jovenel Moïse. Fantom 509, konbyen ekipman ke w ap bezwen? Tout sa ou bezwen, al defini estrateji nou, fòk nou bay sa sou 2 chèz. Paske misye lakay li, nou gentan enfiltre sekirite misye, nou konn tout sa ke misye ap regle, avèk otan de fasilite, n ap vide bal sou misye anlè a. Paske Jovenel Moïse pa t desann nan palè ankò, tout reyinyon, tout rankont yo, se te lakay li nan Pèleren 5. Nan reyinyon sa a, jan ke m di nou an, te genyen yon jèn fi 33 lane ki fè inage wi. Se grav. Zanmi Don Kato, ki te monte mouvman politik yo, ki te rele Matris Libération. Antoinette Duclaire, pour la vérité, pour l'histoire. Matris Libération. Zanmi King Kino wi. Nan reyinyon sa, nèg yo di fòk nou asasine misye, paske misye p ap bay pouvwa. Nou pa ka kite misye fè referandòm. Si misye fè referandòm, dyaspora pral gen dwa de vòt li nan peyi Dayiti. Definitivman, nou menm politikman, nou p ap egziste ankò, paske popilasyon an toujou bezwen de nouvèl tèt. E sa k koz nou kenbe yo nan malsite, nan soufrans, nan ensekirite a, pou se nou menm ki pou toujou la, pa gen lòt moun, pou n fè tout moun ki anvi vin lidè, pou n asasine yo. Men si Jovenel Moïse ouvè pòt sa an de batan, ba dyaspora ayisyèn nan rantre atravè yon referandòm konstitisyonèl e pèp la ap vote referandòm nan, konstitisyon an ap adopte, dyaspora ayisyèn nan ap gen dwa de vòt nan peyi a, ap kapab vote ak doub paspò l la, doub nasyonalite l lan. Enben, nèg yo di politikman n ap fini. Misye pa ka fè referandòm. Si misye fè referandòm, se disparisyon nou totalman. Fòk nou fè yon chwa. Finalman, chwa fèt, se asasine Jovenel Moïse. Antoinette Duclaire ki nan verite, mwen menm nan manti, paske m ap viv. Antoinette Duclaire kòm fanm vanyan. Pa bliye, reyinyon te gen Marjorie Michel e Rosemila Petit Frère ladan l tou. Pa bliye, pa bliye, pa bliye sa. Tout fè pati de wo eta majò lapolis. E sa k koz ou wè Rosemila Petit Frère, alò gon fasilite pou ke li finanse nèg Bèlè yo. Paske nèg Bèlè yo te nan Fantom 509. Paske se zanmi l, se fanmi l, se kavalye Paul Kal, depi lè ke yo t ap fè tout kalite mouvman kraze brize nan peyi a. E fòk nasyon konn sa. Enben, efektivman, Antoinette Duclaire pran lapawòl. Nèg yo akòde l lapawòl. Antoinette Duclaire, de regrete memwa, Antoinette Duclaire di mesye yo konsa, nous sommes en 2021. Nou an 21èm syèk. Teknoloji gon nivo ke l ap avanse. M p ap ba nou manti, gen de bagay fòk nou pa rantre ladan menm pou yon segond paske yo p ap padone nou li. Lemond ap gade nou. Nou ap kritike blan, kritike blan, ou pa ka fè anyen san blan. Paske w se yon peyi tankou tout peyi. W ap bezwen alye, w ap bezwen de diplomat. Ou pa ka fonksyone pou kont ou nan peyi a. Asasinen prezidan, si w pran pouvwa pa lafòs jan w vle l lan, sa ka rive blan li menm, li met anbago sou peyi a, li p ap bon pou ou ki pral dirije a. Sa se Antoinette Duclaire k ap pale. Antoinette Duclaire di mesye yo, m ap konseye nou pa rantre nan sa. Pa rantre nan sa. Pito nou fè tout kalite mouvman kraze brize nan lari a pou nou jete misye. Ou di mwens pou nou pran misye. Nou ba l koudeta, nou voye l yon lòt peyi. Men nou pa touye l. Depi nou touye l, li p ap bon pou nou menm, menm, menm. E sa p ap janm fini. Politikman n ap fini. Antoinette Duclaire ki nan verite e mwen m nan manti, pèp ayisyen. E sa m ap di nou la, gen anpil jounalis nan peyi Dayiti ki konnen l. E m ap site non. Genyen Guerrier Henry ki te fè yon emisyon, m gen emisyon sa la. M ka toujou pase l pou nou. Li te kòmanse fè yon pwent sou sa, men l ralanti paske yo pè mouri. Enben, pèp ayisyen, se egzakteman deklarasyon sa ke jèn fi 33 lane sa, jounalis, ki te gen, alò, veleyite, ki te gen volonte reyèl pou ke l te rantre nan politik e l te anvi vin sèvi peyi l, se yon dwa ke l te genyen. Li monte pwòp estrikti politik li avèk yon moun ke l te fè konfyans, malerezman, Don Kato, ki te nan reyinyon ansanm avè l. E li fè pwopozisyon sa a pou ke nèg yo pa rantre nan lojik asasine prezidan. Enben, se sa k ta pral mennen lamò Antoinette Duclaire, m pral eksplike n. Efektivman, fòk nou resevwa Busta talè pou l ba nou ti bilan de manifestasyon ki fèt nan peyi Kanada toutalè. Mezanmi, pataje emisyon an, m ap fin fè sa, epi nou pral resevwa Mackendy Victor. Antretan, konn pa ta gentan kouri resevwa Mackendy Victor, sof ke ban m ba nou sa. Enpòtan. Pèp ayisyen, jan ke m di nou an, Antoinette Duclaire fin fè pwopozisyon an e ke nèg yo di l, ou menm e timoun ou ye, ou pa konprann sa k ap fèt la, Jovenel Moïse ekstrèmeman vyolan. Antoinette Duclaire di misye pa vyolan. Si misye te vyolan nou pa t ap la. Men mo k touye Antoinette Duclaire. N ap fè peyi. Chak jou nan kouri, men fòk sa fini. Don Kato fè 2 grenn zye l nan tèt li tou wouj. Li di Antoinette Duclaire, misye vyolan, misye kriminèl. Antoinette Duclaire di non, si misye te vyolan, nou pa t ap la. Èske misye janm touye youn nan nou? Nèg yo di bon misye ap tiye manifestan. Antoinette Duclaire di misye pa vyolan, e pa vre. Paske sa ke anpil moun te renmen lakay Antoinette Duclaire, se te yon moun ki te gen kran. Se te yon moun ki te gen kran. E sa m ap di nou la, ou konnen sa k pase? Renald Courtois, ke dcpj te arete, on lè fò dcpj ta va di sa Renald Courtois te di tou wi. Paske Renald Courtois te di anpil bagay. Se yon sòlda vanyan ki te aktif nan Fantom 509. Yon lè fò Renald Courtois ta di, fòk dcpj ta mete tout sa Renald Courtois te di yo. Men kòman Antoinette Duclaire mouri. Li fin fè deklarasyon an, nèg yo fache, tout moun gen pozisyon yo. Li menm li di pozisyon pa l, se pou n entansifye mouvman mobilizasyon an, men li pa gen rapò asasina. Nèg yo kanpe sou dosye asasina, yo di si dosye asasina n ap pale, mwen menm m p ap ka la. Efektivman Antoinette Duclaire kite reyinyon an. Enben kote Antoinette Duclaire kite reyinyon an, Don Kato zanmi l, ki nan Matris Liberasyon ansanm avè l, di misye gon pwoblèm. Antoinette Duclaire se zanmi Claude Joseph. Jiska kote m ap pale avè nou la, li toujou ap pale avèk Claude Joseph. Pardon. Mwen santi ke manzè se yon espyon ke l nan mitan, ke l ye nan mitan nou. E m si ke sa ke nou di la, l ap rive jwenn Claude Joseph. E depi l rive jwenn Claude Joseph, l ap di Jovenel Moïse li, nou p ap an pè menm, menm manifestasyon nou p ap ka fè. Apati de la, nèg yo di, e manzè se yon obstak ke l ye, pou batay ke n ap mennen an, fòk nou pa pè pèdi moun. Men ki kote Antoinette Duclaire asasine, pèp ayisyen. Nan mwens ke 45 minit, Asasina Antoinette Duclaire te gentan planifye e kalkile an menm tan, estrateji gentan pou al kouvri asasina, kòman l te fèt. Nèg yo rapid, yo voye gwoup Fantom 509 la ba nèg yo motosiklèt, swiv Antoinette Duclaire, epi al touye l nan machin li avèk tout Diego Charles, paske yo konnen Antoinette Duclaire ap pataje l avèk Luc Diego Charles, yo touye tou lè 2 a. Pou nèg yo kapab kouvri sèn de krim nan, yo tou ale nan Dèlma 40, nan Dèlma 32. Nèg yo tou pase Dèlma 40, Dèlma 32 sou moto yo a, Dèlma 32. Yo tou fon mas, yo tou vide bagay sou tout machann sosis. Moun k ap bwè byè bò lari a, moun k ap fè babekyou bò lari a, prè de 11 moun mouri. Aprè asasina Antoinette Duclaire. Epi, an menm tan, Pierre Espérance te gentan gen rapò l prepare. Pierre Espérance gentan fè yon rapò, li di se Jovenel Moïse ki rele Jimmy Cherizier Barbecue G9 pou voye Sonson krache dife vin fè masak, vin touye Antoinette Duclaire epi fè masak 2032. Men kòman sa pase. Epi nan peyi a, pou tout moun gen tout enfòmasyon sa yo, nou kite yo pase kòm minèt alapòs, Pierre Espérance ap viv sou moun, epi tout kalite krim sa yo fèt nan peyi, n ap fè peyi, nou kite Pierre Espérance la, n ap betize. Pou non peyi nèg yo mechan konsa, epi nou menm nou chita n ap betize ansanm avè yo, n ap gade yo nan zye. N ap fè peyi, mwen m swete nou, nou menm kòm Ayisyen, nou pran responsablite nou pou nou konnen ke nou an afè avèk dè kriminèl notwa, nou an afè avèk yon kolonn asasen, e de fèt ki p ap janm ba nou chans menm pou yon segond, de fèt se nou menm ki pou met kanson nan tay nou pou n libere peyi a. Efektivman, pèp ayisyen, nou genyen Mackendy Victor an liy, e k ap pral ba nou sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti, kòman sa ye. Mackendy Victor, jodi a nou egzakteman 14 oktòb 2022, ou nan lakou peyi Dayiti, kisa k gen nan aktyalite a, kisa k ap pase andedan peyi, andedan peyi an, Mackendy Victor, bonswa, kòman nou ye? Bonswa Bertho, bonswa tout fanatik Info Bertho yo, mwen Mackendy Victor ki pral enfòme nou kòman aktyalite a ye nan lakou peyi Dayiti ak lòt bò dlo Bertho, èske m pase byen la Bertho? Trè trè byen Mackendy. Vwala Bertho, n ap kòmanse ak enfòmasyon sa Bertho, men fòk nou di w e Ayiti li menm ki te fè on kòmand seri materyèl nan peyi Kanada, men fòk nou di w Bertho materyèl sila yo gen kèk nan yo k ap antre nan lakou peyi Dayiti demen samdi an, fòk nou di w enben avyon an li gen pou l rive nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture a a 2 zè PM. E fòk nou di w selon CSPN ki defini anben nan rezidans ofisyèl li, e ta fè kwè a 2 zè demen samdi an ki ap 15 oktòb 2022 a, enpe nan materyèl sa yo men ap rive nan lakou peyi Dayiti. Bertho plizyè analiz k ap fèt, fòk nou di w Bertho, èske materyèl sa yo k ap rive nan lakou peyi Dayiti an, èske se ti mesye a sapat yo ki pral benefisye yo, se la grande kesyon. Èske materyèl sa yo Bertho, se biznis gran nèg yo pral sekirize nan peyi an, se la grande kesyon, paske jan sa konn abitye fèt, jan sa ap kontinye fèt nan peyi an la Bertho, lè w pase sou wout ayewopò a, w ap gade blende ki ta sipoze o sèvis popilasyon an, se devan biznis gwo palto, gwo chabrak nan peyi a yo kanpe pandan pèp la li menm l ap viv nan yon sekirite manch long. Fòk nou di nan sans sa a, materyèl yo, demen si Dye vle la a, y ap sou tèritwa nasyonal lan. M ta swete Frantz Elbé, enben, li ta pran responsabilite l, ke materyèl sa yo, se popilasyon an yo vin itil, men se pa yon gwoup moun yo vin itil, se pa ti mesye ak sapat yo k ap sikile libe libè nan machin blende, nan cha blende anndan peyi a, men ke cha blende sa a rete o sèvis PNH lan pou bay popilasyon an sèvis Bertho. E n ap rapousuiv ak enfòmasyon yo Bertho, selon plizyè konpatriyòt ayisyen, si peyi a Etazini se pa sou blòf li kanpe, enben, yo ta fè kwè Etazini se sou blòf li kanpe, poukisa l pa tou, lè ap se afè l l ap tou pwofite regle. Yo mande poukisa, menm jan li vin regle, enben, zafè dilè dwòg li yo, enben, li pran yo nan peyi a, met men nan pat kasav yo, al lakay li ak yo, men poukisa, enben, tout atoufè, tout atoufè san fwa ni lwa k ap kreye latwoublay anndan peyi a, Ameriken pa, enben, pa wè kòman li kapab wè pou l ta mete men nan pat kasav yo, l kite yo libelibè anndan peyi a, men pito yo ta kwè ameriken se afè pèsonèl li l ap regle, men nan tèt peyi a Bertho. Alò Bertho, jan m t ap anonse l Bertho, e m te di w, m t ap di sa ayè, men m t ap di konsa ke gen divès nèg anndan peyi an la, men e papye ijyenik kòmanse pa ka kòmanse pa ka jwenn li achte ankò, paske gen nèg ki nan gwo kouri, ki nan gwo kè kase, nan moman m ap pale avè w la la. Men nan moman m ap pale avè w la la Bertho, anbasad peyi Lespay ann Ayiti, yo refize yon demand viza, ebyen minis enteryè a, Liszt Quitel, men misye te fè nan lide pou l te pran fon vwayaj pou l al vizite madanm ni ki se Barbara Quitel ki enstale l ann Espay depi yon sètèn tan, men fòk nou di w refi sa vini nan moman peyi blan meriken enben revoke viza anpil konpatriyòt nan lakou peyi Dayiti, men fòk nou di w peyi Lespay ki bay refi ak minis enteryè a, Liszt Quitel, ki te gen nan tèt li pou l t al wè madanm ni Barbara nan peyi Lespay. Nan moman m ap pale avè w la la, Liszt Quitel pa ka al wè madanm ni, men gen divès lòt nèg ki nan vi nasyonal la la, ki nan gwo kè kase Bertho, bagay yo vrèman, vrèman difisil nan moman m ap pale avè w la la. Men pandan n ap pale de peyi Kanada Bertho, ban m tou al depoze valiz mwen nan peyi Etazini, men gouvènman ameriken an Bertho anonse Bertho 20 mil viza k ap disponib pou lane 2023 a pou Ayiti ak kèk peyi nan Amerik Santral la ak Karayib la. Men daprè DHS, dispozisyon sa a enskri nan kad politik Joe Biden pou ankouraje avni imigran yo nan peyi blan meriken Bertho. Bagay yo vrèman la, y ap wè kòman yo te kapab wè, yo te kapab ebyen ede ebyen peyi yo e wè kòman yo te kapab ede migran yo nan sans sa. N ap kite peyi, ebyen n ap kite peyi blan meriken, n ap fè yon piwèt nan panyòl, men fòk nou di w minis zafè etranjè dominiken an, Roberto Alvarez, fè konnen pa rapò ak evolisyon evènman yo ann Ayiti, li nesesè pou Ayiti, pou peyi a, men pou peyi yo aji vit pou fòs etranje PM defakto a mande a, men nan sousi fè fas ak kriz imanitè peyi a ap konnen yo. Nan sans sa, yo t ap, men minis zafè etranjè a, li ta mande pou ta wè kòman yo ta menm yo te kapab ede peyi a soti nan kriz k ap bwase bil li an. Pandan n nan panyòl la Bèto, n ap tou fè yon piwèt nan peyi Brezil Bèto, lajistis nan peyi Brezil kondane ayè jedi 13 oktòb 2022 a, yon konpayi k rele Apple, yon magazen k rele Apple, men pou l peye 20 milyon dola kòm dedomajman. Jij Sao Paolo a pran desizyon sa akòz konpayi Apple pran plezi vann dènye modèl iPhone li yo san chajè. Men fòk nou di w Bertho, e pandan e gade sa leta on peyi ap veye, pandan lakou peyi Dayiti nou menm, men tout sa nèg fè w, nèg fè sa yo vle, nèg fè sa yo pi pito, men lòt peyi yo menm, yo wè kòman y ap wè kòman yo ta kapab mete plis estrikti nan lakou, enben, peyi Brezil. N ap kite peyi Brezil, n ap vin depoze valiz nou lakay nou, nan peyi Dayiti, nan prensipal, enben, nan kapital lan, ki se Pòtoprens, ki sa l koupe ensidan an, responsab tèminal Varreux, ki nan komin Site Solèy, anonse gen gang ak gwo zam ki anvayi espas la, selon yon nòt ki pibliye sou kont Twitter ofisyèl enstitisyon sila, fè konnen Bèto, bandi yo ta pote ale yon bon kantite gaz. Men Bèto, aksyon sa pase avan yè Bèto, men fòk nou di w, nan sans sa Bèto, gaz la li menm k ap vann nan lari. Jiskaprezan, w ap peye galon gaz nan Pòtoprens nan 700 jiska 800 dola Bèto, pandan fòk nou di w, enben, Leta pa ka jwenn gaz lan, ponp pa ka jwenn gaz lan pandan nèg ki atè nan lari jwenn gaz y ap vann. Selon enfòmasyon yo ta fè kwè, ebyen, se nèg ak zam ki ta antre nan vare Site Solèy lan, men pran gaz lan, ebyen, pran anpil gaz Bèto, men pou yo wè kòman yo kapab, ebyen, al vann li nan lari, ebyen, bagay yo vrèman kritik nan lakou peyi Dayiti, nan moman m ap pale avè w la la Bèto, bagay yo vrèman rèd, vrèman, vrèman rèd Bèto. Ebyen, ayè jedi a, ki te 13 oktòb, sekretè deta, ebyen, adjwen Etazini an, Brian Nichols fè konnen Bèto, men pou dènye mwa, pou 18 dènye mwa yo, Etazini bay plis pase 90 milyon dola kòm èd pou ranfòse kapasite PNH la kòm kont gang yo ap kenbe eta de dwa kominote renmen ki pi touche yo. Bon, mwen pa konnen èske lajan sa yo, èske lajan sa yo Bèto se nan PNH la y ale, nou pa konnen paske nou wè eta kritik lan, li trè kritik Bèto, dèfwa w ap gade e men polisye yo, menm yon bon jile pa bal yo pa genyen, menm yon kas balistik polisye yo pa genyen Bèto, dèfwa gen de operasyon k al mennen, polisye yo pa gen minisyon, pandan bandi yo gen pi minisyon ke lapolis. Alò, si peyi Etazini ap fè gwo gòj, ap ouvè jipon l, l ap ede peyi Etazini, si 18 dènye mwa yo, li bay plis pase 90 milyon dola, men avèk PNH lan, se kisa Bèto otorite yo fè ak lajan sa yo? Èske lajan sa yo vrèman efektivman se nan CPNH la yo vini? Paske nou remake plizyè operasyon men lapolis li al mennen e avèk gwoup ame yo, e fòk nou di lapolis toujou fè bèk atè douvan ti mesye sa yo, paske ti mesye yo yo menm yo toujou genyen viktwa a men sou men sou men sou lapolis, paske lapolis pa janm menm fè yon bon bagay devan mesye yo, paske nou ka remake kòman e gen yon 12 mas ki rete nan tèt popilasyon ayisyèn nan pap janm efase, e gen tan lòt ankò e ki pap janm efase paske bagay yo vrèman kritik. Bèto, n ap avanse ak enfòmasyon yo, sitiyasyon prizonye yo kontinye detòryore chak jou ki pase, plis pase yon dizèn prizonye pèdi lavi yo ankò akòz move tretman yo kontinye resevwa andedan prizon. Ebyen, temwanyaj sitwayen yo ebyen ta fè kwè detni sa yo lanse yon SOS ak responsab swadizan ebyen andedan peyi a, ebyen otorite leta yo pou fè yon entèvansyon prese prese yon fason pou evite plis prizonye pèdi lavi yo, toujou daprè yon ebyen ta fè kwè ebyen sitiyasyon maladi tout kalte kolera ebyen li ta fè kwè anpil difikilte prizonye yo ap jwenn nan penitansye nasyonal ebyen paske prizonye yo menm e yo nan eta trè kritik nan moman n ap pale a la Bèto. E n ap avanse toujou nan enfòmasyon Bèto, nan Bon Repo Bèto, komisarya Bon Repo a Bèto, ayè ki te 14 oktòb 2022 a, ajan polis nasyonal yo, yo pwosede arestasyon Jolicoeur Romain, alyas Koukou. Enben, yo met men nan pat kasav towo sa a, enben, ki t ap evolye nan lokalite Bon Repo, komin Kwadèboukè, yo ta akize Jolicoeur Romain kòmkwa li ta enplike nan kidnaping ak sezi, enben, towo sa se antre kay moun Bèto, vyole timoun kou granmoun. Men nan moman pale avè w la la, towo sa, li dèyè 4 miray, yo mete l yon kote pou machin pa frape l, sèlman se ak mayengwen towo sa gen pou l al fè konesans. Antretan Bèto, enben, Mèt Estefa Jean Daniel, pòtpawòl platfòm dyaspora yo, mande, enben, pèp souvren an kontinye mobilize pou dechouke, enben, n ap lage l konsa jan l ekri a, pou dechouke malandren Ariel Henry ki pran primati a an otaj. N ap repete deklarasyon Mèt Estefa Jean Daniel, enben, ki ta fè kwè, ki ta trete Ariel Henry kòm malandren. Bèto, se deklarasyon Mèt Estefa ki ta fè kwè Ariel Henry se yon malandren. Enben, nan sans sa, ki ta mande pou Ariel Henry li menm, li pran responsabilite l oubyen pou l bay bouda l 2 tap nan tèt primati an, paske se yo menm ki p ap regle anyen serye nan tèt peyi a Bèto dènye tan sa yo, paske Ariel Henry, li se, daprè yo, se yon enkilpe, li pa gen lejitimite pou l ap pran desizyon E n ap fè yon piwèt rapid vit nan site lendepandans lan. Men fòk nou di w, Gonayiv konnen yon dezyèm jounen kalm. Men fòk nou di w, mache kominal yo fonksyone, transpò piblik lan, li fonksyone timidman, men fòk nou di w barikad yo leve a 60 pousan, biwo transfè, enben, louvri pòt yo, enben, sof bank komèsyal yo ak biwo leta yo ki pa t louvri pòt yo. Men paralèlman, gen ke plizyè dizèn moun ki te òganize yon mach pasifik soti Kafou Basan al fini sou plas Petyon, men revandikasyon yo pa chanje, se depa Ariel Henry san kondisyon nan tèt peyi a Bertho, bagay yo vrèman, vrèman kritik nan lakou peyi Dayiti, jan sa anonse 17 oktòb k ap vini la, se ap manifestasyon manch long, direksyon douvan anbasad ameriken, men nou pa konnen kòman sa ap ye, èske lapolis ap ba yo chans, paske nou konnen nan sans sa, lapolis bay anpil gaz lakrimojèn, lè se pou al dechouke gang anndan peyi a, yo pa gen bal, yo pa gen gaz lakrimojèn, yo pa gen gaz, men lè se pou ba pèp la bal, ba yo gaz lakrimojèn, e yo toujou prezan, lè yon pèp k ap manifeste, enben, kont ensekirite, kont yon enkilpe, enben, kont yon defakto nan tèt yon peyi, yo gen gaz, yo gen bal pou pèp la. N ap fini ak enfòmasyon sa Bertho, seleksyon nasyonal feminen ayisyen an gen pou l patisipe nan baraj k ap jwe ant 17 e 23 fevriye 2023 fas ak Senegal epi Chili. Match sa yo ap jwe nan lide pou Ayiti jwenn biyè kalifikasyon l pou patisipe nan koup dimond feminin ki pral fèt nan peyi Ostrali ak Nouvèl Zeland nan lane 2023 Bertho, m pa konnen si gen kesyon Bertho. Trè byen. Mèsi anpil Mackendy Victor. Kenbe la, kenbe la se t on plezi. Randevou kase pou demen si Dye ve. Dakò Bertho, tchenbe rèd pa moli Bertho, tchenbe rèd pa moli tout fanatik info Bertho yo, mwen renmen nou anpil, yo rele Mackendy Victor, mwen plase nan lakou peyi Dayiti pou m enfòme nou sou sa kap pase nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo Bertho, nap di jodi a se vandredi, vandredi se tèt wikenn li ye, moun ki nan lakou peyi Dayiti pa gen wikenn pou nou souple paske kout bal ap pete pasi pala, men si n pral pran ti plezi a, Si n ap pran boutèy, pa pran volan. Si n ap pran boutèy, pa pran volan. Si n ap pran volan, pa pran boutèy. Kwè m si w vle wikenn sa bèl, men wikenn k ap vini, l ap pi bèl. Pa bliye, pwason fè dlo konfyans, men se dlo a ki bouyi l. Bèto, nou chape. Trè byen. Ansanm avè nou, se te Mackendy Victor ki t ap enfòme nou sou tout sa k ap pase andedan peyi Dayiti, egalman, se kou peyi lòt bò dlo. E m ap tou pwofite anonse nou sa, pou moun ki Miami, Florida yo, ki toujou konn ap mande ki bèl aktivite PM Claude Joseph toujou ap fè nan lakou peyi Dayiti, nou t ap mande nou menm ki nan dyaspora, kilè l ap vin fè l bò kote pa nou, pou ke n patisipe, pou ke n ka wè PM nan, pale avè l, poze l kesyon. Ebyen, evidaman, PM Claude Joseph ap twouve li egzakteman nan Florida, Miami, Florida, 22 oktòb 2022, apati de 4 è 30 PM pou 6 è 30 PM. Nan yon otèl ki rele IEB Miami Hotel, ki sitiye li egzakteman nan 42 99, alò, 42 99, n ap di l egzakteman jan l ye a, NW 36 Street, Miami, Florida, 33 166. Evidaman, tout moun ki Florida yo, nou pale anglè egzakteman, m panse ke nou kapab gon fasilite pou ke nou konprann li. I am Jovenel Moïse, ou Florida, al patisipe. Tout moun ki Florida yo, nou ki t ap mande pou PM Claude Joseph, evidaman, al patisipe. Nou bezwen tout adrès lan, nou mèt kontakte mwen nan 438 507 27 32 pou ke nou kapab jwenn tout enfòmasyon e pou nou konnen egzakteman ki kote kokennchenn aktivite sa a pral fèt egzakteman nan Florida. E pèp ayisyen, batay la l ap kontinye. E evidaman, nou pral fini, men n ap fini avèk sa pou n di w. Paske lè a avanse sou nou, n ap pral deplase, evidaman, e n ap fini avèk sa pou n di w egzakteman. Ayiti trè lèd devan tout peyi ki sou planèt la. Ayiti trè lèd devan tout peyi ki sou planèt la pou le moman. Kisa k fè sa? Paske aktyèlman la, ou gen de moun ki reprezante w, ki nan leta. peyi nan mond lan deside pou yo koupe viza tout. Pou yo pa rantre nan kèlkeswa peyi. Paske yo di w moun sa yo nan kidnapping, moun sa yo nan gang, moun sa yo nan asasina, moun sa yo nan tout zak malonèt nan peyi a, yo tiye twòp moun nan peyi a, men se yo menm ki chèf ou. La. Sa vle di ke Ayiti lèd anpil nan moman. Nou ekstrèmeman lèd nan zye lemond antye. Wi nou lèd. Nou lèd paske nou tolere tout sa moun pap janm tolere, men tout sa lòt nasyon pap tolere. Etazini Damerik refize mete viza sou paspò minis enteryè la, Lutz Quitel. Paske yo di w ke misye nan kidnapping. Yo gen tout prèv tanjib. Kanada di yo pap met viza pi rèd paske misye nan kidnapping, yo gen prèv. Lafrans di yo pap met viza pou misye paske misye nan kidnapping, yo gen prèv. Men kounye a w ap gade anbasad Despay nan lakou peyi Dayiti. Misye al chèche yon viza Schengen. Enben tout anbasad yo konekte, yo di yo pap mot viza pou ou non tonton paske ou pa serye ou nan gang, ou son kidnapè. Nou menm Ayisyen! Pou aprè sa pou misye minis enteryè toujou? Pou misye minis enteryè nou toujou? Pèp Ayisyen kale zye nou. Jodi a nou egzakteman 14 oktòb 2022. Nan 3 jou, n ap 17 oktòb. Jimmy Cherizier Barbecue ap envite Info Bertho le 16 octobre 2021 pou nou konnen egzakteman kisa k pral pase, kisa k ap fèt nan zòn Pon Wouj anba pèp ayisyen. M ap di nou mèsi anpil. Kenbe la. Randevou kase pou demen si Dye ve pou yon lòt emisyon ki pral pase sou platfòm pa nou an ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Se toujou vreman yon toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou nan kad emisyon sa a ki pase sou platfòm pa nou an ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Kenbe la, m ba nou randevou pou demen si Dye ve. Men pa janm bliye sa, toujou tcheke sou platfòm YouTube Info Bertho, nou gen emisyon ki pase apati de 12 è 15 oubyen 11 è 15 nan maten. Pa bliye lè sa yo, w ap jwenn notifikasyon an sou telefòn ou. M renmen nou anpil, randevou kase pou demen si Dye ve. Info Bertho, m renmen nou anpil.